Donk nou avè w ankò yon fwa pou n kapab pale w, pèmèt ou konprann back office Oudjama, pou nou kapab pèmèt ou konprann kisa ki yon board, etc. Donk n ap konekte trè rapid, n ap konekte, donk m te deja sou paj mwen, m ap log out. Ok, mwen konekte. Nan menm be login. M ap antre sou yon paj ki poko aktif. Ok, lè paj la poko aktive, men kisa yo di w. Lè w antre sou li, se mesaj sa ke yo ba ou. Welcome to Ernest Loro, li poko aktive. Yo ba w step ke ou ka fè aktivasyon yo, etc. Donk se konsa lòske ou poko aktif. Ok. Se konsa lòske ou poko aktive. Donk, m dekonekte. Donk, m pral montre w lòske ou aktive. Al pran kont sa. Epi m klike sou login. Ya, men lè w aktive. Lè w aktive, ou gen board. Ok. Moun sa, li genyen men ki moun l ap peye. Ok. Men kontak moun nan. Men kontak moun nan. Donk, w ap wè kontak moun nan parèt. Lòske w aktive epi ba, men moun ki mete l la. Se anba moun sa l ye, your inviter anba moun sa, men username moun nan. Epi, men board la. Sa se board kote l ap peye a. L ap peye 25 dola l la nan board ki nimewo 40, ID nimewo 47 566 sa, e nan board sa. Se moun sa k ap resevwa kòb sa. Donk, n ap klike sou board la pou n kapab wè tablo board la, kijan l parèt. Ok, men board la, men kijan board la parèt. Ok, men moun k ap touche a. Epi, men kont pa moun ke m ouvri a. Konprann? Kont moun mwen ouvri a, se li menm ki parèt anba isit la. Donk, li se yonn nan 8 moun sa yo k ap peye. Gen Patrick k ap peye, genyen Dory d'Haiti k ap peye, gen Sabine k ap peye, gen Vanel k ap peye, genyen Frisna Georges k ap peye, genyen Belandji k ap peye, gen Philippe Jean, misye gentan peye, paske w wè l nwa. Depi l nwa, li gentan peye, senpleman l poko mete moun. Gen Guito k ap peye moun sa. Èske n konprann? Se 8 moun sa yo k anba, yo chak ap bay 25 dola, k ap fè moun nan ap touche 200 dola. Nan 200 dola, l ap pran, l ap pran 2 dola. Konprann? L ap pran 100 dola epi l ap kite. L ap pran 100 dola epi gen 100 dola ki pral jwenn yon lòt moun ki pral nan level 2. L ap peye yon lòt moun 100 dola epi l ap kenbe 100 dola nan pòch li. Donk se sa ki board la. Ou wè tout moun sa yo ki nan level sa, yo tout ka enskri moun. E pa nan level non, nan uityèm board sa, yo tout ka enskri moun paske yo gentan sou board. Ok, donk se lòske yon moun aktive. Pou moun sa enskri moun, se a lyen sa. W ap annik klike sou lyen sa, epi l ap fè enskripsyon moun yo. Ban m klike sou li. Lè w klike, fin klike sou li, ou pral nan Join Us. Konprann? Lè w al nan Join Us, sa se moun ki ou gen lyen lan, k ap enskri w la, epi met tout enfòmasyon w la. Lè w fin met tout enfòmasyon yo, epi w rive la, ou klike sou Register, epi ou enskri. W ap fè back. Ok. Donk se sa, se konsa ke back office la prezante. Se wè moun sa, li poko peye moun nan, sa vle di wè si l al nan board placement lan, li p ap genyen, yo poko ap bay, wè, yo di ou dwe bay gift ou a avan ke ou avanse. Ok, avan ke yo ba l 100 dola pou l kapab peye, avan ke yo ba l pou l kapab pran nivo 2 a, se fò l peye 25 dola dabò. Ok, c'est un plaisir. C'est un plaisir pou m te kapab fè ti pase sou sa ansanm avèk nou. Ke Bondye kapab beni nou. Pa bliye abòne a chanèl la pou n kapab ankouraje travay la.